Mwen menm mwen wè nou ap pale de mach, mwen menm on sèl bagay mwen wè la pou le moman la. Nou bay minis jistis la on iltimatòm de 6 heures de tan. 6 heures de tan. Li pa lage Pascal, n ap vire l jan l vle a. Jan l vle a n ap vire l. Paske Pascal yo pa gen chèf dakizasyon pou li pandan 48 heures de tan, sa vle di y ap chèche yon bagay pou yo mete sou li. Donk nou menm, s'il le faut pou penitansye kraze plat pou tout bandi deyò, si se sa yo vle, kòm mwen konnen ke penitansye kraze plat la nan avantaj yo. Ok li nan avantaj yo paske se sa yo bezwen menm yo pa wè kòman yo ka lage penitansye konnya yo bezwen se lapolis ki pou lagel pou yo anben si pou nou antre anndan penitansye pou nou al pran Pascal nou pral pranl nou menm ou konprann mwen menm pou mwen menm la son iltimatòm pou nou bay misye de 6 heures de tan li pa lage Pascal nan prizon an ebyen nou se dlo a nap pran fòm vaz la se sak pou fèt. Frèm banm di w ti pawòl tande. Vagabon ee nan leta isi men kòman yo ye. Yo bezwen kraze prizon an la pou yo al fè eleksyon. Donk kounye a la yo konnen si yo kraze prizon an yo pral yo gen twòp chay ki pral sou do yo, yo bezwen kounye a pou se lapolis ki kraze prizon an pou yo. Anben nou menm, nou pap bay legen, nou pap bay legen, nou pap pran nan entimidasyon. N ap antre anndan prizon an, nou pral pran misye. Nou pral pran misye! N ap lage tout komisarya pou n al dirije nou vè penitansye pou n al pran Pascal anndan an. N ap met grenn nan bounda nou. Paske nèg sa yo ki nan leta, k ap jwe tout ti vis avè nou, yo pa gon kote yo aprann vagabon. Dayè si gen pou vagabon se polisye k vagabon paske nou menm nou fè tout bagay nan sant, nou gen may, nou konn kòman pou n met pyèj, dayè se nou ki pran fòmasyon, n ap mont, n ap jwe ti jwèt la avè yo tou. Ou pa konprann. Nou p ap kraze prizon pou nou, pou yo, men n ap antre anndan penitansye, n ap sèke penitansye, n ap antre anndan penitansye n al pran Pascal. Fini! Si nou ap nan men nou, mato nou ap nan men nou, n ap kraze baryè a, n ap pran Pascal anndan an. Ou konprann sa m ap di w la? N ap kraze kadna e n ap met kadna, nou p ap kraze penitansye men nou pral pran Pascal anndan an. Jan yo vle a. A la guerre comme à la guerre. Frè m ban m di w ti pawòl tande. Vagabon ee nan leta isi men kòman yo ye. Yo bezwen kraze prizon an la pou yo al fè eleksyon. Donk kounye a la yo konnen si yo kraze prizon an yo pral yo gen twòp chay ki pral sou do yo, yo bezwen kounye a pou se lapolis ki kraze prizon an pou yo. Anben nou menm, nou pap bay legen, nou pap bay legen, nou pap pran nan entimidasyon. N ap antre anndan prizon an, nou pral pran misye. Nou pral pran misye! N ap lage tout komisarya pou n al dirije nou vè penitansye pou n al pran Pascal anndan an. N ap met grenn nan bounda nou. Paske nèg sa yo ki nan leta, k ap jwe tout ti vis avè nou, yo pa gon kote yo aprann vagabon. Dayè si gen pou vagabon, se polisye k vagabon paske nou menm nou fè tout bagay nan sant, nou gen may, nou konn kòman pou n met pyèj, dayè se nou ki pran fòmasyon, n ap mont, n ap jwe ti jwèt la avè yo tou. Ou pa konprann. Nou p ap kraze prizon pou nou, pou yo, men n ap antre anndan penitansye, n ap sèke penitansye, n ap antre anndan penitansye, n al pran Pascal.